Jodi a se dènye jou pou m fè chwa administratè oubyen administratris pou antrepriz la paske malgre m wè Sofia vrèman enterese men m poko konnen si se li m ap pran vre. Men m ap rele l an premye lye. Men dezole kòm moun ki la a, dat pitit sa m gentan retire l deja, fò m te ekri l e m te di l sa e dezole menm ke se te yon moun m te pran sou kontra dyabolik. M pa t ap ka kenbe l, fò m ta voye l ale paske mwen menm tou fò m sousye de antrepriz la. Sinon l t ap kraze. Yon moun k ap travay ou pa janm wè lajan, ou pa janm wè lajan. M te oblije voye l ale. Men sa ensiltan, m panse nou ta dwe prèske rive la paske m te bay randevou 10 è. Donk kounye a la m wè lè a sanse prèske rive la. Bon, m ap rete tann. M ap rete tann paske. Malgre m pa gen ase de tan. Men kòm lè a poko rive tou, m panse gen posiblite la pou m ta rekrite moun nan. Bon, m byen kontan paske antrepriz mwen pa byen mache la. Espere ke m jwenn yon moun. Se ki? Se madam Sofia. Oh, madam Sofia, rantre non. Oh, e pa mesye sa m chanje m te kwaze a? Ou te konn wè m? Mwen m sanble, pou mwen menm m santi se yon moun ke m te konn wè nan dòmi. Men kòm se madam Sofia kanmenm. Bon, anfèt, kòm moun konn sanble ak moun, sa ka rive m twonpe m, men pou mwen se nan dòmi m konn wè w. Madam Sofia, espere ke kè w dispoze e disponib. M panse m prale eksplike w yon kout istwa ki te pase mwen nan mwa pase. Mwen te gen yon bagay pou m al regle kay yon zanmi. M pa vle w fache non, men w fache. Mwen te gen yon bagay m al regle kay yon zanmi. Anfèt, men malere, m pa t konnen kay zanmi an, kote l te rete dirèkteman. Men m te gen yon ijans, fòk m al lakay li paske sa m te pral regle a te trè enpòtan. Epi m te lage m sou wout lan pou te fasilite ke m jwenn yon bon pwochen pou montre mwen lakay mesye m te bezwen al lakay li an. M rive sou wout mwen, m jwenn yon demwazèl, se yon bèl timoun. Mwen te rapwoche l pou te fasilite ke m rankontre, m jwenn kay mesye m ta prale a, jan m di w, paske m pa t konnen kote l te rete dirèkteman e te gen pwoblèm siyal, m pa t ka rele l nan telefòn. Demwazèl la, mwen rele l, li pa reponn mwen. E kòm nan espri mwen, m konprann ke si m rele yon moun, li te ka toujou pa tande m, paske se tande l pa tande m, mwen fè yon ti kouri dèyè li pou mwen rive pi pre l, pou te fasilite ke l ban mwen yon repons pou ban m direksyon kay mesye a. Demwazèl la ouvè zye l sou mwen. M pa wè kisa k te manke pou l te manje m. Pandan ke mwen te fè yon ti touche li pou te fasilite ke m jwenn direksyon. Demwazèl! Kisa genyen mesye? Sèvis, m t ap mande w yon enfòmasyon silvouplè, m pa konn si sa ap deranje w. Ki ti enfòmasyon w ap mande m? Yo di e jounalis m ye. Kite bouda m a repo tande mesye. M poko sezi konsa. Yon enfòmasyon w ap mande yon moun pou l di w tout bagay sa yo? Ou konnen Ayiti gon pwoblèm. Pafwa lè ou wè yon moun nan lari, ou pa rekonèt li, menm jan mwen menm m wè w nan lari, m pa rekonèt ou, ou menm tou ou wè m nan lari, ou pa rekonèt mwen. Ok, piske nou youn pa rekonèt lòt, m panse nou youn ta dwe gen yon ti kal respè pou lòt paske gen de bagay ou ka ede m fè konsa tou gen de bagay mwen ka ede w fè. Donk, sa k te plis di an, demwazèl la pa t twò konprann. Pandan m te vin ap rive eksplike yon zanmi m sa, li entèprete pou l di mwen, menm demwazèl sa ki te imilye m nan, se li menm ki gen pou l vin nan biwo mwen pou l vin pase antrevi, pou l vin chèche yon travay pou li pran swen vi li avèk vi fiti li. Donk, dezole, m pa t twò konprann istwa lan, men sa te pote m ale anpil. Men mesye, m pa konn kiyès ou ye, paske m ap viv nan yon peyi trè frajil. Pou blag ou ka viktim. M oblije m pridan nan lari a. Kèt, Madam Sofia, ou di mwen egzakteman sa k te nan tèt mwen an, a sa ke m t ap panse a. Sa vle di se te ou menm ki te imilye m nan. Men, ou pa t janm panse yon jou si ou te ka vini devan mwen pou vin pase antrevi pou yon djòb pou goumen avèk lavi demen. Pou imilyasyon ou te ban mwen. Ou pa t janm met sa nan tèt ou. Sa vin rann se te yon pwoblematik. Ou jis jije mwen, gade m sou aparans. Malgre m pa t yon moun ki te debwate, ki te kraze nan lari an. E si se te yon moun ki te kraze, ki ta yon kanson bouda chire sou li, Madam Sofia? Kòman ou t ap konprann sa? Sa vle di, m panse konsyans ou ap fè w wè ou se yon moun ki inabòdab. Moun pa ka abòde ou. Donk, mete yon moun tankou w nan yon antrepriz kote ke k ap resevwa tout kouch moun, gen moun k ap vini k ap pwòp, gen moun k ap vini k ap sal, gen moun k ap vini k p ap konn pale, gen moun k ap vini k ap pale byen. Donk, pou w ta resevwa yo. Bon, anfèt, m panse se ta kraze antrepriz la, si se ta ou m chwazi. Poutan mwen menm m ap kouri pou moun ki pa ka mete antrepriz la kanpe nòmal. Ni k ap kraze lajan, ni k ap vòlè lajan, ni k pa jwe wòl yo byen, ni k pa ka resevwa moun, ni ki pa abòdab, donk m ap kouri pou tout jan de moun sa yo. Sa vle di se kòmsi m t ap kouri pou lapui, m al tonbe nan larivyè. Antouka m ap chèche bon moun vre. M ap chèche moun pou m mete nan antrepriz lan, men m pa kwè e jan de moun sa yo m ap chèche. Moun ki pa abòdab, moun ki manke matirite, m pa kwè se jan de moun sa yo m ap chèche. Bon, pou mwen menm, dezole, èske m ap ka resevwa w vre pou nan tèt antrepriz la? M pa kwè sa. Men mesye, pa gen moun ki pa fè erè nan lavi sa. Fò konnen erè se domèn lòm. M pa Bondye, m pa enbesil. M admèt m pa t dwe aji konsa. Mwen di w ke m pa t konn ki moun ou te ye. Oh! Kòmsi konsa pou Ayisyen ap maltrete yon frè l? Nèg la pa gen anyen nan men l non. Ki menas li reprezante pou yon nèg ki rele tèt li bandi? Yo dezabiye l, yo ap bat li. Waw! Franchman m ap mande, ki modèl kreyatè ki te kreye nou? Sanble se yon aksidan ki fè nou wi. M pa kwè se pa t yon aksidan, nou pa ta dwe konte pami moun. M gad videyo a choke m anpil wi. Paske m wè anpil nan nou ap aji trè trè mal. Kòman pou yon moun vle wè nou, yon lòt nasyon k ap gade imaj sa? Kòman nou santi nou? Pou yon lòt nasyon ap gade vye imaj sa? K ap di ap maltrete frè a. Kèt, se bèt sovaj sa yo wi. Se nèg sa yo wi. Pou yon nèg ap vin ban mwen kòm modèl. Yon dal san manman k ap kraze yon peyi. K ap mache vòlè afè moun. K ap fè yon pakèt ti malere krim. Pou yon nèg ap vin ban m nèg sa kòm modèl. Kèt. Pou moun ap gad videyo sa, pou sa pa ta fè w mal. Fò w pa ta ayisyen menm non, fò w pa ta gen san k ap koule nan venn ou kòm ayisyen. Kèt. Kisa, kisa misye fè l ap peye? Pou y ap bat li konsa, yo dezabiye l, yo tire tout rad sou li. Pou y ap maltrete yon jèn gason konsa. E sa k pi rèd la, pa gen yon moun ki ka di anyen nan sa k ap fèt la la. M ta renmen poze, èske nèg sa yo k rele tèt yo leta, yo pa moute rezo sosyo a pou wè sa k ap pase? M pa kwè yo ta monte rezo sosyo a pou yo ta wè kòman ayisyen ap mal viv, kòman y ap maltrete ayisyen. Se sa yo pou yon nèg ta vin ban mwen kòm modèl. Mwen menm Raphaël, m ta pito mouri yon fwa monchè. M di sa deja, m pa t konn kiyès ou te ye. paske lari a frajil anpil. Silvouplè, fè m jwenn travay la. Atò madam, pale de lari ki pa bon, sa sifi pou fè w adopte yon konpòteman si banal nan lari? Okontrè, jan de konpòteman sa yo bay plis aksè avèk frajilite lari an. Li bay plis aksè pou moun detwi w plis. Lè w nan lari a, ou ta dwe plis saj. Ou ta dwe plis saj, poukisa? Paske ou pa konnen a ki objektif yon moun ap vin abòde w. Petèt ou gen dwa, yon moun gen dwa ap vin abòde w, se ti l ap di w piga w avanse devan. Ou wè, ou ta dwe plis saj pandan w nan lari an, pandan w ap di lari an pa bon an. E fòk mwen di w byen, malgre lè m ap gade papye w yo, dokiman w yo, pwofil ou te vrèman konvenk mwen. Malgre m te wè tou, ou pa t gen ase deksperyans, men eksperyans la se pa two enpòtan paske li enpòtan men sèt men m te ka aranje mwen, li te mèt se fè ti seminè pou ou, resikle w pou m mete w a yon nivo paske nenpòt jan fòk te gen yon enstitisyon ou te kòmanse travay pou fè eksperyans. Men kounye a la, e mwen santi m vrèman dezole. M santi m vrèman dezole paske kliyan m yo enpòtan pou mwen anpil. Biznis la enpòtan men kliyan m yo enpòtan pou mwen anpil e mwen gen pou m resevwa nenpòt tip de moun, tout kouch moun m ap resevwa yo. A kiyès ke m pral resevwa yo? Ou konnen jan m di w la, kliyan m yo enpòtan pou mwen anpil. Donk, nan sans sa a, aptitid pa mwen e pa w pa idantik. Yo pa sanblab. M pa kwè n ap ka ini nou. M pa kwè sa. M pa kwè n ap ka ini nou pou m ta mete w travay nan antrepriz la. Jan m bezwen an, ou pa konsa e sa m ap chèche a tou, m pa rejwenn li nan ou. Anfen, piske nou nou pap ka ini nou, dezole paske m te deplase w lakay ou, ou te vini pou w patisipe, men ou pap ka jwenn travay la. M panse ou te okipe lakay ou, ou pèdi tan ou vin la. M remèsye w e felisite w kòm moun k ap chèche. Donk, ou konnen w al lekòl, fò w postile pou w jwenn djòb. M felisite sa e m remèsye w anpil. Men, avèk anpil regrè, m p ap ka entegre w nan antrepriz la. Vouzan mesye, e pa la fin du monde. Antouka, wè. Se sa m t ap di a, but m pa ta ka janm pran l vre. Gade sa l fè l frape pòt la, l kipe m nan biwo m. Bon, yon bèl demwazèl konsa, se pou l arive tèmine etid li. Epi, tout gason te ka abòde l nan lari. Li byen kanpe, li gen bèl fòm, li se bèl timoun. Ou te ka rive nan lari w abòde l nòmalman, men se lè w al abòde l pou w wè se yon bèt sovaj, sa se ensiltan hein. Bon, yon timoun konsa ki nan premyè ane, li tèmine etid li nan premyè ane nan fakilte. Kesyon m ap poze tèt mwen, kiyès ki fè edikasyon l? Kiyès ki fè edikasyon familyal li? Kiyès ki fòme l? Kiyès ki pale avè l pou l konnen kòman li dwe ye lè l nan lari? E nan yon fakilte, li pa ka pa jwenn savwaviv sa yo. Bon, m ap mande kote l pase l tèmine etid li? Kote l pase l rive nan premyè ane? Bon, se Ayiti, tout bagay posib, men se trè ensiltan. Kèt mesye. M pa gen kontwòl Wilson menm non. Pandan dènye tan sa yo m pa wè misye menm. E m ap eseye rele l m pa janm ka jwenn li. Sa k pase menm? M eseye rele misye ankò. Fòn nan sone san repons. Èske se pa kèk pwoblèm misye gen? Fò m rejwenn Sofia wi paske fò Sofia di m èske l pa gen kontwòl Wilson m konnen se pa sèl mwen k zanmi Wilson, Sofia zanmi l tou petèt li ka kache m kèk bagay epi l ap regle yo ansanm avèk Sofia. Sa m ap fè la? Pandan tan sa, avan m al kot Sofia, m te gen yon randevou avèk Zed. Ban m rive kote l pou l pa gentan pati. Ban m fè sa kounya. Rafael! Rafael! Alex! Ah, fò gen pwoblèm wi. Oh, ou gen pwoblèm? Fò gen pwoblèm. Ki pwoblèm ou gen la? Ki pwoblèm pou nèg tankou w ta genyen? Pwoblèm egziste pou ou menn? M pa kwè sa non. Frè m Rafael, èske w konnen kouzen m nan ki t ap travay nan antrepriz japonè a menn? Misye prèske mouri menn. Rete. Ki mòd nouvèl sa Alex ap ban m la? Kisa misye te genyen menn? Te kwè nan mwa pase m te wè misye nan fèt manman w lan menn. Pou w di m misye prèske mouri? Oh oh. Zed. Wi! Oh, Fredo, sa k ap fèt la? Oh, anfòm. Gen menm, pa gen kontwòl ou non menn. Ah, pa n poze n nan. Sa w fè menm? Ah, nou Ah, m pa fè anyen non menn, m konnen m te gen randevou avè w, m vin kote w. Ah, ok. Mwen menm tou m ap tann ou la kèk tan wi, m pa gen kontwòl ou. Ah, men mwen. Anben, n ap pale, ann vire devan la pou n fè yon ti pale non. Anben. Sa k fèt menm? Konnen nou la. Sa k chita a? M wè w gen de moto nan lakou. Bagay yo genlè bon pou ou. Epi, jan w ap gade yo la menn, e youn ki pou mwen, youn pou yon patnè mwen, tou de pa pou mwen non menn. Ok, m konprann ou. Pale m enpe de ou bro, sa k pase menm? Ah, m pa anfòm menm baz. Santi m gen pwoblèm, espri m pa anpè. Monchè Raphaël, se maten an yo rele m yo di m misye pran yon kout pyès nan travay kote l te ye a menn. E misye tèlman ap soufri nan moman la, lè m di w misye prèske trepase a, monchè m pa konn kisa k ap pase konsa. Ki salopri Alex ap dim la menn? Kòman kout pyès la? Kisa misye te gen ak moun menn? Frè m, kisa w bezwen gen a moun isi pou yo frape w? Se nan nou mechanste a ye papa. Pa gen anyen k ap sove nou nan sans sa, e kòmsi se yon mit ki nan nou wi mèt la. Sa k ka sove nou? Franch. Ou raple w se ou ki t ap defann malandren sa yo? Ou raple w se ou ki t ap defann salopri sa yo baz? Se ou ki t ap defann salopri sa ki ap fè peyi a mal? Ebyen kounya w a ban m rezon m frè m. Te konn ap rale zòrèy ou, ou te konn pran m pou dyab frè m. Wè jan de moun sa yo frè. Se erè lanati yo ye wi frè. W a fèmen dan w kounya. W a sispann pale nan sa w pa konnen. M regrèt enfiniman se kouzen w ap frape. M regrèt se kouzen w ap frape wi baz. Pito se ou menm menm ki te frape. Ou t ap sispann defann malandren. Bro, sa w genyen menn? Sa k pase? Ou di m lespri w pa anpè. Pa di m se yon fanm ki kite w non menn. Jan m konnen w rèd menn. Ah monchè, kounya w rezime lavi w a yon fanm menn. Ah monchè. Dirèk m pa ka al wè kouzen w nan menn. Paske lè nèg sa yo gen jan de maladi sa yo, ou pa ka moute sou yo konsa, sitou lè w etranje menn. Talè, y ap voye maladi sa nan de grenn ou frè. Ou oblije pridan. Se pa wè m pa ta al wè l non menn. M swete misye pran swen menn pou l pa mouri. Sa ap fè m mal anpil wi pou yon jèn gason ta pèdi vi l konsa menn. Yon jèn gason ki t ap fè anpil efò wi. Ebyen oke frè, pa gen danje non. M pral desann kot matant mwen epi pou m konn sa k ap fèt. Tande patnè m, m a ba w repons. Ok baz, kontinye fè pridan wi menn. Ah Men Zed ap fèm ri, lap pale m de bagay fanm ah Bagay fanm pa nan tèt mwen non baz Ou wè sak nan panse m la baz Se Wilson menm Ou konn misye son frè li ye pou mwen M enkyete m de li anpil paske li te di m lap sòti Lap fè 2 semèn deyò Men m wè misye gen plis ke 4 semèn E m ap eseye rele l m pa janm ka jwenn li Se sa kap domine m konsa wi A pwoblèm fanm monchè ah. E sak touye m nan baz M pa konn kot misye ye. Lè l t ap sòti a, m di misye pou l di m kote l prale, l pa di m. Bagay sa sòti pou l fè m fou baz. Franchman. Ah. ok. Kounya m wè sa k t ap trakase w la bro. Misye se tankou yon frè l te ye pou ou vre. Ou gen rezon menn. Vrèman vre nou leve ansanm. Absans misye pa ta ka pa ba w pwoblèm men. M kwè w konprann mwen kounya baz. Ou wè pwoblèm mwen? Pwoblèm mwen pa yon pwoblèm salopri fanm. M ka gen tout pwoblèm sof ke fanm. Atò ou wè mwen menm Fredo pou m ta kite yon salopri fanm ap domine m, pou l mete m nan nivo sa. M wè gen nèg depi yon fanm kite yo, yo pap manje, yo vin mèg, yo sesi sela, e pa Fredo. Ou wè jou m ta nan nivo konsa, tonnè boule m m ap bat Fredo. Li t ap bat Fredo. Ala nèg ranse mesye. Se kòmsi se de yon lòt moun l ap pale. Si se mwen ou menm, m t ap on ti jan tèt frèt wi baz. Si Wilson te di w lè l rive l ap rele w, sa ka rive vwayaje vwayaje baz. Sa ka rive li poko rive a destinasyon pou l mete w okouran, jis tèt frèt menn. Yo Zèd, pa pale kaka sa monchè oh! Pou Wilson ap kite Ayiti pou l pa ta di mwen Fredo sa, pou jan m zanmi misye, pou jan nou leve ansanm, se tankou de frè nou ye wi baz. Si l ap vwayaje li t ap di m sa baz. E si tout fwa Wilson ta fè sa, misye t ap chen anpil e m t ap tou efase misye nan lis zanmi m baz. Misye pa t ap moun. E se t ap pi gwo kou trèt misye t ap ban mwen. Pa pale koze konsa. Vwayaje a pa ladann menm, m pa kwè. Bro, ou genlè bliye ki kote ou ye la? Ayiti ou ye la. Genlè bliye si Ayisyen ka disparèt ou menm pou fatra ou ranmase nan lakou. E anplis tou baz, sak pou di w ki zòrèy ki tap koute lè l tap di w sa? Nèg la jis fè pridan menn. Yo Zed, twòp dilatwa. E, prefere m tann apèl misye, paske m pa ka konprann sa w ap di m nan la baz. Ou gèlè sot fimen anndan, ou gèlè lè w t anndan e fimen w t ap fimen. M pa rete baz, m ale. Oh gad Fredo mesye, se derespektan menn, bagay m poko janm fè non menn, fimen. Ah monchè w derespekte monchè. Fredo sa son fenomèn wi menn. Anm leve tande menn.